Hello guys! Salut mes amis! Se yon plezi pou mwen rejwenn ou ankò jodi a pou yon lòt videyo. It's a pleasure to be back again today for another video. Today, I want to talk about a topic of encouragement. Jodi a, m vle pale de yon sijè pou ankouraje w. So I know how difficult it may be for you guys during this time. M konnen kòman li difisil pou tout moun nan tout mond lan pandan moman an la. So the sijè ke m ap pale jodi a, se pou m di w ke se pa ankò lafen. So the topic I have for you is to tell you that, guys, it's not the end yet, okay? It's not over yet. Well, you may be asking yourself why situations are the same, why you keep working, you keep working hard, but the outcome remains the same. Ou ka poze tèt ou poukisa sitiyasyon an difisil konsa, w ap travay di e sitiyasyon an rete menm jan, rezilta an toujou rete menm jan. So guys, I'm here to tell you that it's not over yet. Mwen la jodi a pou m di w ke se pa ankò lafen. So if you were working hard, if you were doing an activity, do not give up right now. Si w ap fè yon aktivite, ou nan aktivite, w ap travay, pa bay vag kounye a. So while you are working, I'm here to give you five pieces of advice. Pandan m konnen w ap travay di nan pwojè w la, nan sitiyasyon w ye a, mwen pote 5 konsèy pou ou kapab konsidere k ap ede w pou kontinye avèk lavi a. I'm here to bring you five pieces of advice, as I said before, to help you continue working in your field. The first piece of advice I want to share with you guys is being optimistic. Premye konsèy ke m ta renmen pataje avèk ou, se pou kapab optimis. What does optimism is, okay? Optimism is, to be optimistic is to be hopeful and confident about the future. Se pou kapab, se lè w gen espwa, e pa vre, lè w konfyan de avni la. Donk, it's the fact that it's the ability you have to tell you that things are not going to be worse, or you need to hope for the best in the future. Se, m ta ka di, espwa sa ke w genyen ki fè w kwè ke bagay yo p ap rete konsa, bagay yo ka chanje, ou kwè vrèman nan la positivite. You believe in positivity. I know, because of the way things are in Haiti, you know, you may be, it's really difficult. Jan bagay yo ye an Ayiti a, se trè difisil, li pa fasil pou moun optimis vrèman. But in general, in life, men an jeneral, nan lavi w li enpòtan pou w kapab optimis. Paske anpil fwa, optimism lan l ap ede w, l ap ede w pou kapab konnen ke se vre bagay yo difisil jodi a, men yo kapab chanje, l ap pèmèt ou, paske se yon kesyon de mòd de panse anpil bagay ye nan vi a. So I know it's difficult to be optimistic in Haiti, but I can tell you guys, the ability or your willingness to be optimist will determine the level of your outcome, the results you will get. Because almost everything in life is a matter of mindset. So the way you believe it, the way you see it, if you think things are negative, if you think things are always gonna be negative, they can remain negative for you. Si w kwè ke bagay yo negatif, yo ap rete negatif, pa gen anyen k ap chanje, sa ka rive li rete negatif pou ou, paske se sa w kwè. So guys, I know things are hard, m konnen ke bagay yo kapab difisil, but I'm telling you to be optimistic. Believe that things can turn out for the good. Kwè ke bagay yo ka vin, ka chanje, e ke yo kapab vin amelyore. Let us go to the second piece of advice. The second piece of advice is about patience. Be patient. Dezyèm konsèy ke m vle pataje avèk ou, se pou kapab pasyan. Patience is this capacity to accept or tolerate delay or trouble or suffering without getting angry or upset. M ta ka di, pou m defini pasyans, donk pasyans se kapasite sa pou pèmèt ou aksepte oubyen tolere reta, sitiyasyon difisil oubyen soufrans san ke w pa fache, san ke w pa, pa konnen, ou pa kraze, brize. Ok? Being patient, don't confuse it. M pa vle nou konfonn li. A lot of people think being patient it means sitting down there and waiting for everything to change, not without doing anything. Anpil moun pa konprann ke, piga n konfonn li non, mezanmi, ke pasyans se rete chita la, p ap fè anyen epi tann sitiyasyon an chanje. No, no, no. It's while you are working, while you're working hard, understanding that the outcome, the results may not, the feedback may not come now. Sa pou konprann, pasyans la, se pandan w ap travay di a, pandan w ap amelyore w la, konprann ke rezilta, sa yo rele, m ta ka di ankò, rezilta, sitiyasyon k ap vini an, ok, ou pa, feedback la, padon, m te ka vle di, m te ka di, ok, feedback la, l ka pa vin kounye a. Donk, I know a lot of people, everything they do, they want results right now. You know, they start a job, they need result right now. They want to be rich right now. They start a business, they want result right now. They go to school, they want to be smart right now. Gen anpil moun m konnen ke yo k ap fè yon aktivite nan vi an, yo kòmanse yon biznis, yo bezwen rezilta kounye a. Yo kòmanse yon job, yo bezwen rich kounye a. Donk, tout bagay bezwen fèt kounye a, guys. No, no, life is not like that. Gen anpil bagay nan vi an, majorite bon bagay yo, almost all the great things in life, they take time. Great things take time, guys. Bon bagay yo. Pran tan, ok, konprann ke w ap travay, men konprann ke rezilta li ka poko vin kounya, il faut ke w pran pasyans. Ok? It's important to be patient. The result may not be now. Okay? So don't think that everything you need, you must have it at the exact time. Pa konprann ke tout sa w bezwen fò w genyen l egzakteman kounya. No, a little patience is very important. On ti pasyans vrèman enpòtan. Guys, do you know that there are a lot of people, they don't do a certain activity because they are afraid of what others can say about that? Ou konnen gen anpil moun mwen konnen ki pa kòmanse yon sèten aktivite paske li pè, li pa konn sa lòt moun ap di de li. I'm here to tell you guys not to let others discourage you. Mwen la jodi a nan twazyèm pwen sa pou m di w, pa kite lòt moun dekouraje w. I know a story that can help you understand why when you do an activity, you don't need to be worried about what others can say. M gon istwa ke m ta vle pataje avèk ou ki pase dènyèman la Etazini. You know that avèk lanmò de George Floyd, m panse si w tande nouvèl w ap konnen ke George Floyd se on African American, se on nwa, se on Afriken Ameriken ki mouri, e se polisye selon jan aksyon an te pase a, donk polisye a ki se ki koz lanmò misye, epi te gen anpil manifestasyon Ozetazini. You know that if you listen to the news, you may know that George Floyd is an African American who was murdered, like, in a police, kòman m te ka di sa? Donk, with the police, like, with the implication of four police officers. And there were a lot of demonstrations throughout the United States. Te gen anpil manifestasyon Ozetazini. Epi, after a day of protest, apre yon jou pwotestasyon in Buffalo, in New York, ok, nan Buffalo, New York, gen yon jèn gason ki rele Antonio Gwynn Jr. There was a young man, 18, he's just in senior in high school. His name is Antonio Gwynn Jr. He spent 10 hours cleaning the street. Misye pase 10 è de tan ap netwaye lari a, ap netwaye lari a, 10 è de tan l fè, a bale avèk sachè l ap ranmase fatra. He spent 10 hours cleaning the streets of Buffalo. And you know what happened? The community responded. Kominote a reponn misye. He got a car from Matt Black. When my friend Jack Brown was telling me the story, I said, "What? Really?" Lè Jack Brown ap ban m istwa sa, m di, "Wow! Se vre?" Yeah, misye di m, Matt Black, a citizen of the community, yon sitwayen nan kominote a, bay misye yon machin. Another thing, Bob Bryceland, a local business owner, yon businessman nan vil, nan zòn nan, bay misye, li di l ap kouvri asirans machin nan pou misye pandan 1 an. You know, Bryceland offered him to cover the insurance for the vehicle for 1 year. And another thing, yon lòt bagay ki fè m sezi ankò, Medaille College, a college in Buffalo, offered him a scholarship to study business. Yon kolèj ki rele Medaille College nan Buffalo, li bay misye, inivèsite, padon, li bay misye yon bous pou l etidye lèzafè, donk biznis. Sa fè m panse a Antunes. That makes me think about Antunes, the work he's doing in Grand Grove. Guys, encourage people you are doing, kontinye ankouraje moun k ap fè, people who are doing good things, k ap ankouraje lòt moun. E pa tann kòmsi se moun ki pou ba w apwobasyon pou fè yon bagay. Paske gen anpil moun ki ka dekouraje w. Don't wait for people to give you approval to do something you like, something you think that needs to be done. Donk, don't let people discourage you. If you're doing something you think it's good, go for it, man. Continue. Do not give up. Just do it. Don't care about what others can say, ok? Donk, w ap fè yon aktivite w konnen ke l bon, fè l. Pa dekouraje. Pa sousye de sa moun kapab di, ok? Just do it. Piece of advice number 4. Konsèy nimewo 4 ke m ta vle pote pou ou, e se fasil pou anpil moun panse ke tout sa w ap fè nan vi w dwe reyisi. It's easy for people to understand that everything they do in life, they must succeed. But we know that everyone is not perfect. Men nou konnen tout moun pa pafè. So you can make mistakes. Ou kapab fè erè. So the fourth advice is learn from your mistakes. Katriyèm konsèy la, se aprann de erè ke w fè yo. We are not perfect, as I said. Nou pa pafè. We can make mistakes in every area, in every level of our life. Nan chak nivo, nan chak zòn, nan chak konpatiman nan lavi nou, nou kapab fè erè. Nan chak pati nan lavi nou, nou kapab komèt yon erè. But the best thing to do, men pi bon bagay pou fè a, meyè bagay pou fè a, se konprann ke ou fè erè, men fò w aprann de erè a. Aprann kisa k te fè w fè erè a. Kounya, pwochen fwa a, gade kounya kòman w pral fè pou evite ke sa fèt. Okay? Now, it's okay, you can make mistakes, but the best thing to do is learn from your mistakes. Learn to understand why you made that mistakes, why it did not work. Eseye konprann poukisa l pa t mache, poukisa l pa t fonksyone. Se sa Thomas Edison te fè, pa vre, pou l envante anpoul. Donk, misye travay, youn pa reyisi. Donk, li eseye gade poukisa, kisa k pa bon, kisa k pa bon. Donk, he learned, he tried to understand what didn't work at first, in the first place. Kisa k pa t fonksyone o depa, e kounye a, kisa l pral fè pou li chanje sitiyasyon an. So guys, I know you can make mistake. You will find people criticize you. W ap fè erè, w ap jwenn moun kritike w, but understand that everyone make mistakes. Tout moun fè erè, guys, okay? Everyone make mistake. But the best thing to do is learn from your mistake. Learn to be smarter, learn to be more intelligent, learn to be stronger, okay? Learn to be more resilient. Donk, pi bon bagay pou fè a, se lè ou fè erè a, aprann pou pi fò, ok? Aprann pou pi entèlijan, aprann pou pi konstan nan sa w ap, m ta di plis motive nan sa ke w ap fè a. Paske li posib pou fè erè ladan l. Men erè, se pa lafen, ok? But making a mistake is not the end. You can still go on, you can still continue even when you make a mistake. Menm lè ou fè yon erè. So, learn from them. Aprann de erè sa yo. Piece of advice number 4. Konsèy nimewo 5 ke m ap pote pou ou a, pou mwen se prefere mwen, ok? For me, it's my favorite. Never ever give up. Pa janm, janm bay vag. That makes me think of Donald Trump as a businessman, because I'm not a big fan of Donald Trump as a president, but as a businessman, that guy is so inspiring. Ok, mwen pa twò yon gwo fan Donald Trump antanke prezidan, men antanke òm dafè, donk se yon nèg ki enspire anpil moun. Nan liv li an ki se The Art of the Deal, in his book The Art of the Deal, he talks about not giving up. Se yon nèg ki tough, you know, he talks about not giving up because he's a tough guy. So guys, you have been doing that for so long. W ap fè aktivite sa pandan lontan. You have tried over and over, you know, things are not changing, situations remain, you think that situations remain the same, you have not made progress. Ou pa fè pwogrè, bagay yo ret menm jan. You know what I'm here to tell you? Don't give up. Ok, m la pou m di w pa abandone. Just like I could say to anyone, just like Thomas Edison, si misye te, Thomas Edison, si l te bay vag jodi a, nou te ka pa gen telefòn n ap pale a. We may not have been able to have the telephone we have today. If ki lòt moun ankò, si Alexander Graham Bell, si Alexander Graham Bell pa te bay vag, nou te ka pa gen telefòn nan. Sorry, pou Thomas Edison, se anpoul la. Ok? Donk pou Alexander Graham Bell, se telefòn nan. Kiyès lòt moun ankò? Si Mark Zuckerberg, like, when he was at Harvard, he gave up on the dream he had to create like, a network to connect people. Ann ta di si Mark Zuckerberg, pandan ke l te Harvard, li te bay vag sou ide sa pou l te konekte moun nan tout mond lan. Kòman t ap ye jodi a avèk Facebook? Nou te ka pa gen Facebook jodi a. So guys, anything you're doing today, I know, rezilta ka pa vini kounye a, li kapab difisil kounye a, but the thing, if si w kwè ke sa w ap fè a li bon, ou kapab reyisi ladan l, do not give up. If you think it's a great activity you're doing, even though the outcome is not here yet, I'm telling you guys, do not give up right now. Menm jan Donald Trump t ap di l, don't ever give up. Pa janm, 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 janm bay vag. We get to the end of our video. Nou rive nan fen videyo nou an. As Les Brown would put it, menm jan Les Brown t ap di li, it's not over until I win. Donk, toutan m pa genyen, l poko fini. Se konsa misye panse, se kòmsi nou nan konpetisyon, toutan m pa genyen a vi, si m pa reyisi nan vi an, m poko ap bay, m p ap janm, m p ap bay vag. Ok? Donk, Les Brown say, he's not going to give up until he wins. So guys, you may be one step closer to the outcome you dream of. Ou ka tou prè reyalizasyon rèv ou a. Ou ka wè reyisit la, ou manke on ti pa, de pa pou jwenn li, epi se nan moman w al bay vag. And guys, please, do not give up. Do yourself this favor. Bay, rann tèt ou sèvis sa. Do not give up on life. You know, things hard, I know. I know. Ou ka twouve w nan anpil sitiyasyon vrèman difisil pou bay vag. Men, nou aprann pa anpil istwa moun, pa anpil kilti ayisyen, kilti anpil lòt nasyon ke lefè ke yo te rete pasyan, yo te batay, yo kontinye, yo reyisi ak rèv yo a. So guys, I know it may be difficult, but we've learned from the story of Haitians, from any nation on the earth, that when you strive, when you continue working, when you struggle, you will get the result, you get the outcome you've dreamed of. So guys, please do not give up. Continue fighting, get up and work on your dream. Ok? Kontinye travay. Leve, m ap di w leve, kontinye travay sou objektif sa kote bay vag la. Do not give up. So guys, thank you for watching. Mèsi paske nou te gade videyo a. Pa bliye abone, Like videyo a, like the video and share it to people. And you can leave a comment. Ou ka kite yon kòmantè si w panse gen yon bagay mwen bezwen fè nan videyo m yo, ok, yon bagay ou ta renmen m pale de li. If you think that there is something I need to do in my videos, or if there is a topic you want me to talk about. So thank you guys for your support. Donk, mèsi pou sipò nou. I love you guys. Until next time.